Bonjour, bonsoir mes amours. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se cheri a. Lè m di nou cheri a, se cheri a ki fè yon poul boure pou madanm ni. Yon poul boure san maki, guys. Poul boure sa epise e prepare san maki. Guys, cheri a achte yon poul. Nan jou li achte poul la, li mete zoranj si, li mete sitwon, li mete vinèg, li mete sèl, epi li kite l fè 30 a 45 minit kouvri deyò. Epi, nan lè nou pral dòmi, li mete l nan frizè, guys. Kounya, jodi a li leve, li pran poul la la, l ap byen netwaye poul li. Ou konn tande byen netwaye poul li? C'est un chef. Oh my God. Merci mon Dieu pour ce chef. Guys, li byen netwaye poul li. Lè l fin byen netwaye poul li, li byen sonnen poul li, byen lave poul li. Kounya, li pral byen epise vyann ni la, guys. Nou wè, la, l ap mete tout kalite ti poud epis seche ke nou genyen nan kwizin nou, nan epis ki fèt avèk lay, pwawo, jiwòf, piman dous, ten a pèsi. L ap mete epis seche yo nan epis sa. Kounya l ap byen melanje yo avèk de zoranj si epi pou l mete nan vyann nan. Nou pa bezwen enkyete nou, m ap fè yon videyo pou montre nou tout ti poud sa yo nèt. Guys, m ap kite nou swiv. Menm poud jenjanm, sitwayen an mete. Menm poud jenjanm, cheri a mete nan vyann nan. Sa, pou di m li pa yon chèf, oh my God. Vyann nan te vrèman, vrèman, vrèman bon, guys. Avan m rive pi lwen nan videyo a, m ap di mèsi, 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 mèsi avèk chak grenn moun ki toujou abòne, like, kòmante e pataje. Mèsi, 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 mèsi. M p ap janm sispann di nou mèsi, guys. Yon gwo gwo bout toto mèsi avèk tout ansyen abòne m yo e avèk tout nouvo abòne m yo. Ou menm k ap gade videyo sou chanèl la, si se premye videyo w ap gade sou chanèl la, ou poko abòne, m ap fè yon ti tann ou. Al abòne. Sonje, lè w fin peze ti klòch la, pou w retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou a chak fwa ke m lage yon videyo. Pataje, pataje, pataje si w jwenn yon videyo ki fè w plezi sou chanèl la. Konsa la va fè kè yon lòt moun kontan, guys. Mèsi, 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 mèsi anpil, mes amours. Mèsi, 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 guys. Gade pou nou wè jan cheri a byen epise vyann li la. Se pa sèlman poul boure li konn fè, li konn fè diri sòs pwa, li konn fè legim, li konn fè diri kole. Oh my God. Mèsi, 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 mèsi chéri. Mèsi mi amor. Oh my God. M ap di yon gwo, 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 gwo bout felisitasyon avèk chak gason ki konn kijan pou yo trete madanm yo nan respè ak lanmou. E respè ankò pou chak grenn fanm ki konn kijan pou yo pale avèk mari yo, pran swen mari yo, dolote mari yo, bay mari yo love. A chak fwa ou menm kòm fanm ou brize kè yon gason, se yon grenn vagabon ou download, ou download anplis pou al brize kè sè m yo deyò a. Men a chak fwa ou kenbe yon grenn vagabon, ou tolote l, ou chouchoute l, ou ba l lanmou, li ka al tire pye wi, men l ap tounen lakay li, paske bon gason pa dòmi deyò, li dòmi nan kabann madanm li. Ok guys, gade la, l ap pike vyann li. L ap pike vyann li pou epis ka rantre nan vyann nan. Guys, m pa kache di nou. Kote ki pa gen gou epis sa nan vyann nan, mwen pa wè l. M pa jwenn li. Mwen te vrèman satisfè. Mwen te vrèman satisfè. Mwen garanti w, aprè mwen fin manje poul sa ki epise avèk epis sa yo san magi a, mwen pa gen dwa manje magi lakay mwen ankò. Non, sa p ap fèt. Mwen pa gen dwa itilize magi lakay mwen ankò. Dayè se doktè ki di m pa manje magi. Magi pa bon pou sante m. Epi cheri an di m, cheri, ou p ap manje magi, mwen p ap manje magi tou. Manje ou manje, se li m ap manje. Mwen gen 2 mwa la guys, depi m pa itilize magi lakay mwen. Mwen pa regrèt. Mwen santi yon chanjman ki fèt nan sante m pa rapò avèk fason ke m te konn ap respire. Mwen santi yon chanjman ki fèt lakay mwen, nan sante m, gon chanjman ki fèt. Menm cheri a l gon chanjman ki fèt lakay li. Mwen konseye w itilize oubyen chèche de teknik pou w kòmanse redwi nan magi ou te konn ap manje. Alafen pou w kite manje magi. An nou swiv videyo a guys. An nou swiv videyo a. La nou wè li pran. Li pran kawòt, li pran pòmdetè, li mete yo nan resipyan ki te gen epis la. Kounye a la, l ap asezone yo tou. L ap mete ti poud epis seche yo sou pòmdetè avèk kawòt. Li mete yo nan resipyan ki te gen epis. Kounye a la, l ap ajoute ti chalòt nan mitan yo ki pou ba yo yon gou. Ki pou ba yo yon bon gou anplis. Kounye a wè l ap melanje yo. La, l ap ajoute ti sèl fen sou yo. Wè, l ap ajoute ti sèl fen sou yo. Lè m di nou nèg la se yon chèf la, nèg la se yon chèf. Mari m se chèf, rele m madan chèf. Ok? Guys, mwen te vrèman, vrèman, vrèman kontan. Poul la te vrèman bon, vrèman bon, guys. Li te vrèman bon, guys. Mwen konseye w al prepare yon poul konsa lakay ou. Mwen pral mete foto epis yo apre videyo an. M ap mete foto epis yo alafen pou nou ka wè l, guys. Wè, la, wè rèd epis la. Guys, oh my God. Bon, m kite nou swiv videyo a, guys. La, l ap ajoute yon kiyè lwil. Wè. Ajoute yon kiyè lwil sou vyann nan, guys. Kisa l pral ajoute ankò answit? Ok, li pral mete bè Maryàn. Li pral mete yon ti bè Maryàn sou poul la, guys. Answit, men l pwòp wi, paske li te lave men l avan l te fè tout aktivite sa yo sou poul la. Mwen rele sa yo aktivite. Mwen rele sa yo aktivite. Avan l te fè tout aktivite sa yo sou poul la, li te lave men l. Make sure ke men nou pwòp lè n ap manyen yon bagay ke nou pral manje ki p ap ka lave ankò. Ok, nou wè, la l ap byen pase bè lan sou vyann nan pou l ka mete l anba. Li mete pòmdetè yo nan, li mete pòmdetè yo nan resipyan an epi li mete poul la sou li. Kounye a, li fè yon ti prechofe fou an tou piti epi li mete l. Li mete l, kounye a li retire l, kounye a li kouvri poul la, li kouvri poul la, epi se kounye a li mete bon dife anba l, guys. La se lè li kuit. M pa konn konbyen, aprè konbyen tan li te retire l. M pa t mande l. Se lè li kuit, kounye a la l ap gade si l kuit. Li pral pran dlo an, dlo vyann nan nou wè ki nan sa, l ap ouze vyann nan, epi aprè l ap pase fwomaj, li pase fwomaj sou li avèk yon fouchèt. Li pase fwomaj sou li avèk yon fouchèt. Mwen pa t gen dwa pou m goute tout moman sa yo, guys. Sant lan ap tiye m, bouch mwen ap kouri dlo, m pa gen dwa pou m goute. Cheri, ou pa gen dwa goute, tann mwen fini. Se poul boure m te di w m t ap ba w manje, se pa goute m te di w m t ap ba w goute. La, li gentan pran koulè. Poul la gentan pran koulè la. Nou wè? Kounye a li di m, ok, cheri, ou alonè. Retire, goute, fè sa w vle. Epi retire pa m. Guys, m pa kache di nou, vyann sa te vrèman, vrèman, vrèman bon. Poul la te gen yon bon ti gou epis ladan l. Epi, li te byen kwit. Li pran yon bèl koulè. Fwomaj la te fè l gen yon gou ki ekstraòdinè. Yon gou ki vrèman bon. Yon gou ki vrèman bon. Poul la te byen, byen kwit, guys. N ap gade avè m la. Si w rive jiske la nan videyo a, se paske w renmen sa k ap fèt la. M ap mande w ankouraje, ankouraje moun ki fè manje sa, ankouraje moun ki monte videyo a. Ankouraje m, guys. Kòman w pral fè sa? Like videyo a epi pataje l. Ede m pataje l. Pataje l pou w ka fè yon lòt moun plezi. Pou w ka fè kè yon lòt moun kontan, guys. Menm jan ou tonbe sou yon videyo ki fè w byen. Ok, mes amours, sa se poul boure yon gason prepare pou madanm li. Si w se yon gason w ap gade videyo sa a, apre videyo sa a, m asire w ke ou pral fè yon bagay pou fè kè l kontan. M anvi fè djòlè pou mari m. Oh my God, m anvi fè djòlè. Mwen gen chèf nan men m. Oh my God, gade pou nou wè. Poul la pa blanch. Li pa blanch blanch, nou wè. Li pa t blanch blanch. Oh my God, poul la te vrèman bon, guys. Li di, cheri, goute. Se kounye a m ba w goute. M te vrèman, vrèman, vrèman renmen sa k ap fèt la. Nou wè pòmdetè a te byen kwit. Tout bagay te byen kwit. Oh my God. Men poul la, guys. Nou gentan manje pi fò poul la, pi fò pòmdetè, wè. Kèk grenn pòmdetè ki rete. Mèsi, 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 mèsi avèk chak grenn moun ki gade videyo sa. Bye bye, n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Mwah!